Dola, e yon vrè chif nou fè ak Ayiti la. Ok? Donk, anplis de kòb sa a ki tou klè, tou fèt la, men lè ou rive lòt bò a, ou se yon mendèv kalifye, sètadi se yon seri de moun ki konn sa y ap fè a, de Ayisyen ke, epi, lè n rive lòt bò a, n travay nan tout chan, konstriksyon, nan jaden, tout kote nèt. Epi, djòb chilyen an p ap fè ou fè l, pri yo p ap peye chilyen an, yo peye w li, donk sa vle di ou pi bon mache ke chilyen an. Donk, prezidan Barbad la, li fèk siyen avèk prezidan Jovenel Moïse pou Ayisyen kapab ale Barbad san viza. Yon bon kou. Kounye a, ou panse se enbesil yo ye? Yon bon kou pou prezidan Barbad la, yon bon kou wi. Sa k pa pase, yo pa kite Ayisyen vini, yo pral egzije fòk yo omwen minimòm 4000 dola ameriken, epi kantite mèt vini an kantite, ok, epi apre sa, apre yon sèten tan, epi voye yo tounen. Lè w nan pouvwa, lè w nan pouvwa cho sa. Jèn ap ba w pwoblèm, chak fwa w jwenn yon peyi ki asèpte pran Ayisyen gratwi, donk ou gwo soulajman. Wi, men kouman ki pase tou nan ka Chili a, pèmèt nan tout. Lè Chili ap mennen Ayisyen yo deyò, yo rele sa, anfèt nan kad pwogram de rapatriman volontè la, se Ayisyen ki vle tounen, ok, yo ba yo avyon, san pwoblèm. Yo fè osi yon papye, yo di ke yo kapab tounen o Chili nan 9 mwa. Sa vle di ou ka tounen pot kòb la ankò. Ou ka tounen pot kòb la ankò. Ou ka tounen pot kòb la ankò. Lè w ap tounen an, e pa annik y ap mete yon avyon disponib pou tounen non, w ap peye, w ap achte tikè, w ap fè rezèvasyon dotèl, w ap tounen. Men mesye, se pou nou tradui klè wi, pèp ayisyen. Ou wè sa n ap di la a, ou wè jan li a, tradui klè. Donk, yo voye yo al chèche kòb ankò. Yo pa voye yo tounen. Wi, egzakteman. Yo voye yo al chèche kòb ankò. Yo voye yo al chèche kòb ankò. Paske kòb la gentan fini. Donk, gouvènman. E se si lè yo di w lè w prale, w ap tounen ak tout fanmi w. Se sa, wi, kòmsi w pa ka tounen pou kont ou, non. Si w pou kont ou, w ap tounen pou kont ou. Si w pou kont ou, w ap tounen pou kont ou. Men si w gen fanmi, w ap pran, w ap tounen ak tout fanmi w. Plis fanmi, plis kòb. Ok, bon, e nou prale resevwa donk doktè Reno Desnob. Alò, sa ki pase. Bon moun k ap rele m la, ban m di l ke m ap pale nan telefòn. Non, w pa bezwen rele m, silvouplè. Sa ki pase, sa ki pase, e byen la, donk genyen fineray 6 viktim yo. Alò, sa se yon tweet de Gazette Haïti. 6 viktim yo ki t ap fèt maten an, ki transfòme an manifestasyon. Epi, lapolis te nan altèkasyon avèk foul la. Gen 2 militan ki griyèvman blese pa bal. Pami yo Orlando. Alò, e pa Orlando non, se Fernando. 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 Antouka, nou gen avèk nou Didi Frandy Valmé, donk ki li menm ki pratikman sou plas. Didi, kòman nou ye? Sa k pase? Sa k pase Bèlè? Bonsoir Louko Désir, bonsoir à toute l'équipe de Matin Débat. M ap salye byen maten a tout. Donk, m kapab di gon sitiyasyon de panik aktyèlman la mwen nan kafou aviyasyon paske kote ke gen anpil kawotchou k ap boule. Mwen te di kote de Bèlè avan tou, pandan derapaj la, te gen anpil gaz ki t ap tire e m te gen chans rive devan lekòl JB Damien an kote ke te gen youn nan gaz lakrimojèn sa yo ki te tonbe anndan lekòl JB Damien an. E answit, manifestan yo menm ki te gen objektif pou rive avèk sèkèy yo devan palè, malerezman lapolis pa t dakò. E nan moman ke lapolis pa t dakò a, vin gen yon echanj kote ke plizyè wòch, gaz lakrimojèn tire tèt chaje. E m kapab di wi, gen 2 militan ki blese pa bal, e Ferlando avèk yon lòt militan ke mwen pa konnen non li. E m kapab di w se yon tèt chaje. Paske aktyèlman, ri Montale aktyèlman paralize di kote de Channmas pou ale bò palè paralize. E answit mwen menm kote m te gentan kite paske te di m ke kafou aviyasyon pa bon. E aktyèlman la se la mwen ye la nan kafou aviyasyon kote ke gen anpil, anpil kawotchou k ap boule nan kafou aviyasyon. Donk, yon sitiyasyon de panik, anpil moun ap kouri. Ok, foul la toujou an kolè. Èske lapolis jodi a la, nan moman n ap pale la? Bon, manifestan yo t ap tante reyòganize ankò pou te ka lanse manifestasyon, men ou konnen detanzantan gen wòch k ap tire e answit gen gaz lakrimojèn k ap voye pasi pala. Donk, tanzantan lapolis gaye foul lan, men m kapab di w se yon sitiyasyon de panik e anpil kawotchou ap boule e ta sanble ke m pa konnen popilasyon an vrèman fristre e moun ki te nan manifestasyon e jiska dat m te kite sèkèy yo atè a, te gen anviwon 3 a 4 sèkèy, non, si m raple m 3 sèkèy ki te kite atè a ke yo pa t janm ka pran sèkèy sa yo ki gen 2 kadav ladan yo, nou konnen ke moun ki te mouri nan kad manifestasyon 17 oktòb la, e moun sa yo toujou atè a, e gen de moun yo te gen pou yo al avè an pwovens, e gen pou yo te antere o nivo de simityè de Pòtoprens. Donk, nou kapab di se yon sitiyasyon de panik. Ebyen, antouka, rete sou plas. Donk, si gen anplis, w a fè nou konnen. Ok, ok, nou Dakò, mèsi anpil, Didi. Ok, bon, e nou prale. Doktè Henry Desnov, bonjou, byenveni nan emisyon Maten Deba. Esaïe, kòman nou ye?